Menm jan ansanm avèk an pakèt moun, mwen menm tou, mwen yon ti jan enkyè, non sèlman pou mwen menm, pitit mwen e fanmi mwen ki ap viv ansanm avèk mwen isit Ozetazini, men sitou pou fanmi mwen ki ap viv ann Ayiti ansanm avèk zanmi mwen m konnen ki toujou ap swiv mwen sou rezo sosyo yo. Donk, nan lide pou mwen kapab enfòme tèt mwen, piske anpil nouvèl vin jwenn mwen, ni pa medya yo, ni pa rezo sosyo yo, pafwa yo konn vle fyab, pafwa ou pa fin konnen yo. Donk, mwen te solisite avi 2 medsen ki se doktè Sophonie ansanm avèk doktè Pandol, jisteman pou mwen te kapab poze yo kèlke kesyon ki te nan tèt mwen e m panse ki ap ede ou menm tou si ou vle konnen plis pa rapò ansanm avèk kowona yo. Kesyon yo te klè e yo te vrèman pran le swen pou yo reponn malgre difikilte teknik ke nou te kapab jwenn an pa rapò ansanm avèk rezo yo ki pat fin etabli. Il y a raison pour avoir peur, men egalman si nou met tèt nou an plas e nou ap plis konprann kisa ki kowona a ye. Si sa enterese w, please rete sou chanèl la, abone avèk li, sa se vrèman enpòtan, like li e pataje l ansanm avèk yon lòt zanmi, ou pa janm konnen kijan ou kapab sove yon vi. Et je vous reviens après la générique. Kòm mwen te di nou deja, videyo sa a konsène tou senpleman viris kowona, se lis de kesyon ke mwen menm ki t ap toumante m, ke mwen te jwenn ansanm avèk 2 zanmi ki te deside reponn kesyon yo vrèman klè, trè klè menm. Bonjour Doktè Sophonie, bonjour Doktè Pandol. Premye kesyon mwen jodi a se kijan nou resevwa nouvèl viris kowona e èske se premye fwa ke li parèt? Kisa li ye menm? Bonjou Thony, bonjou tout moun k ap gade videyo a. Jodi a se yon plezi pou mwen pale de yon maladi ki touche anpil peyi nan mond lan, ki se enfeksyon a kowonaviris ou kovid 19. Bonsoir tout moun, mwen se Doktè Pandol. Kowonaviris lan se yon viris ki fè pati de yon fanmi ke nou rele Coronaviridae. Li gen kòm pwopriyete yon ARN ki se asid ribonikleyik ki pèmèt a viris sa lè li tonbe anndan kò ou, li pèmèt li miltipliye e pou li koze dega ke l ap fè a. Kowonaviris lan fòme de yon fanmi ki gen anpil viris ladan. Li bay divès maladi lakay moun, tankou yon rim banal pou ale a yon sendwom respiratwa egi sevè, konsa tou li bay maladi lakay bèt yo tou. Anpil pawòl anpil ap fèt, li soti de plizyè bèt, swa sèpan, pwason, chovsouri. Men sous ki pi pwobab pou kowonaviris lan, jiskaprezan, se chovsouri. Se pa premye fwa nou genyen kowonaviris. Nou sèlman pa t gen fòm sa, men se pa premye fwa nou genyen kowonaviris. An 2002, 2003, nou te genyen SRAS-CoV, ou kowonaviris a lorijin de SRAS, ki se sendwom respiratwa egi sevè, ki te parèt an Chin, e yo te resanse plis ke 8000 ka nan 30 peyi diferan e te genyen plis ke 700 moun ki te mouri de maladi sa ki te SRAS-CoV lan. E an 2012, 2013, nou te genyen MERS-CoV, ou kowonaviris sendwom respiratwa du Moyen-Orient. Li te parèt an Arabi Sawoudit, yo te resanse plis de 1000 ka ki te, de 1000 moun ki te enfekte de maladi sa, e te gen plis ke 500 moun ki te mouri de maladi sa. Daprè sa ki ap sikile sou nan entènèt la, on moun gen dwa se yon pòtè sen ke li ye. Sa vle di pa gen anyen ki pwouve ke li genyen kowona. E kijan nou menm n ap fè idantifye yon moun ki genyen kowona, ki sentom li? Konbyen tan peryòd denkibasyon an ye e kijan, vwala, kijan nou ap fè idantifye li? Peryòd denkibasyon an mwayèn se 5 jou, men li ka pran plis tou, li ka pran 2 a 12 jou. Moun sa prezante yon fyèv, moun sa prezante yon tou sèch, gen lakay moun li bay kò fè mal, kò kraze, li bay tèt fè mal. Epi gen moun tou li fè tonbe an ensifizans respiratwa, kote sa ki pral tonbe nan yon tablo de detrès respiratwa ke moun sa ka vin mouri. M ap repran sentòm yo ankò, se fyèv, se tou sèch, gen moun li bay gòj fè mal, gen moun li bay kò kraze, kò fè mal, gen moun li bay tèt fè mal, e gen moun li fè ki gen esoufleman, moun nan pa ka respire, sa ki pral fè moun nan gen yon ensifizans respiratwa, moun nan vin pa ka respire, e ki pral mete moun nan nan yon tablo de detrès respiratwa, sa ki ka vin fè moun nan, li menm, li mouri. Genyen kategori moun ki fè maladi tansyon, maladi sik, maladi kè, moun ki fimen tou. Tout bagay sa yo rann ke si ou vin gen maladi sa, w ap pi vit mouri. Paske jan de maladi sa yo, yo agrave viris lan nan kò w. Èske gen yon bagay ki kapab trete viris la vrèman? Èske gen yon medikaman ki espesyalize ansanm avè sa ki kapab kòmsi depi li vini, nou pran tèl medikaman ki ap bon pou viris kowona, kòmsa nou te ka genyen ni, paske nou konnen kijan sante a ye an Ayiti, kijan nou kapab fè pou nou kapab pli presizeman konbat li si nou genyen l? Non, malerezman, poko gen tretman pou kowonaviris, men genyen yon tretman senptomatik. Pou chak sa m sot di, pou chak senptom mwen sot site yo, yo ka bay, y ap bay tretman pou sa w santi an. Si tout fwa tou, moun nan ta gen yon ko-enfeksyon, sa vle di moun nan ansanm avèk viris lan, moun nan vin gen yon enfeksyon ki akonpanye ansanm avèk viris lan, y ap akonpanye tretman lan avèk yon antibyotik. Men pa gon tretman vrèman ke lè w fin pran l epi, bon, ou nòmal, ou pa gen kowonaviris ankò, non. Se tretman senptomatik, sa w genyen pou fyèv lan, yo ba w medikaman pou fyèv, men pa vrèman genyen yon tretman pou kowonaviris. Oh waw! Donk pa gen okenn tretman ki kapab geri li ki vini avèk li pou li, di mwen pa lenstan, on konprann sa. Men ki mwayen de prevansyon ki genyen pou sa? Paske nou konnen sa ki pi enpòtan an, se pa genyen ni e jwenn yon tretman pou li, se kòman ou te kapab evite sa. Please esplike nou. Evite pou nou ale nan yon nan pwogram, pa egzanp konsè, ale wè moun lopital, ale wè moun nan prizon, ale nan bal, ale nan pwogram DJ, pisin, tou sa. Evite sa, evite rankont familyal, evite tout bagay ki ta ka gen anpil, anpil, anpil moun ladan. Evite, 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 se tout sa ke nou ka fè pandan maladi an poko rantre nan peyi. E menm si maladi an ta rantre nan peyi an, se pou nou toujou pran prekosyon, toujou evite yon seri de bagay. Kounya, e si yon moun te enfekte pa viris kowona, èske li kapab reenfekte ankò? Paske ou gen dwa fin genyen l, ou geri, sistèm ou geri li, oubyen ou te pran medikaman pou sentom ke li te ba ou a, jan ke ou sot di a, men moun repale ansanm avèk ou, ou bliye lave men ou, ou di mwen se yon mikwòb la la nan patou. Kijan, èske moun safe lè w fin gen viris kowona, èske ou 100% safe, sa vle di ou p ap genyen viris la ankò? Pou m reponn a kesyon an, m ap di ke lè yon moun enfekte ansanm avèk viris lan, li devlope yon antikò. Sa ki vin fè ke li difisil pou li reenfekte nan yon ti peryòd de tan, nan ti peryòd de tan sa la, li difisil pou l reenfekte. Men sa ka rive ke moun nan genyen yon kèk senptom yon sendwòm gripal. Li ka gen kèk ti senptom, rim. Sa pa vle di ke li enposib pou moun nan reenfekte, men li difisil paske moun sa li gentan devlope yon antikò. Yo jwenn yon ka konsa ke yon moun ki te enfekte ansanm avèk SARS-CoV lan nan peryòd 2002, 2003 ki reenfekte pandan peryòd SARS-CoV 2 an la. Sa vle di li pa enposib. Bon, kounya nou konnen ke pa rapò ansanm avèk nivo sanitè ke nou genyen an Ayiti a, e anplis de sa, nou pa ekipe konplètman pou on jan de maladi konsa. Natirèlman nou pa ekipe ditou, nou pa pral bay tèt nou manti. Kounya kisa yon moun ta sipoze fè si li genyen viris kowona pandan ke li Ayiti? Ann sipoze ke li rive Ayiti, kisa yon moun ta sipoze fè si li ta wè li gen sentom nan pou li depiste oubyen li poko depiste pou li di konsa ke li genyen l vrèman, men kisa yon moun ta sipoze fè si li genyen viris la epi li ap viv an Ayiti? Mwen menm pèsonèlman, antanke prestatè de swen, konsèy mwen ka ba yon moun ki enfekte, ki ta remake ke li gen kèk senptom an Ayiti, kòm nou tout deja konn senptom yo, MSPP mete senptom, anpil moun pale de senptom yo, sa vle di se si ke anpil moun ki gen aksè a entènèt, anpil moun ki gen aksè a medya, gentan konnen ki senptom yo ka prezante ke lè li an kontak ansanm avèk viris lan, lè li pran maladi an. Se si, mete w an karantèn, pwoteje moun lakay ou, pwoteje moun ki nan antouraj ou, mete kach ne, mete w an karantèn lakay ou, epi rele nimewo MSPP bay la, pou yo ka depiste pou ou, pou yo ka fè yon tès de depistaj. Aprè tès de depistaj la, sa ki bay, si yo bay ke w pozitif, MSPP ap fè swivi an. Si tout fwa negatif, ebyen w ap fè, si se sèlman yon grip oubyen yon fatig ki t ap toumante w, w ap wè medsen pou ka fè swivi ansanm avèk sa ki te fè w prezante sentòm lan. Men si tout fwa ou ta pozitif, MSPP ap fè swivi aprè tès de depistaj la. Mèsi Doktè Sophonie, mèsi a Doktè Pandol pou entèvansyon nou pa rapò ansanm avèk kesyon ke nou te reponn nan. Bon, pou mwen menm, mwen twouve ke sa se un peu triste pou yon bagay rive nan eta sa, sa sipoze se youn nan bagay ki pwouve ke nou menm lòm nou pa vini etènèl, donk nou tout gen pou n pase, men sof ke nou tout pa gen pou n pase egzakteman parèy. Sa ke nou kapab fè kounye a, se pran les moyens de prévention vrèman, vrèman, ansanm avèk sa, fè le maximum ke nou kapab pou nou kapab evite genyen li. Se sa ki bokou plis enpòtan, lave men nou, lave men nou ase souvan ke nou kapab, e malgre nou konnen ke ou fin lave men w la, ou ka poze men w sou yon sifas, ou repran li ankò, se vrèman domaj pa rapò ansanm avèk sa, men kanmenm, fè tout sa ou konnen, tout sa ou kapab pou ou kapab evite genyen viris la. Lave men ou, pa kite moun pale anfas ou, evite bo ansanm avèk ni mennaj ou, evite bo timoun yo, evite pou timoun yo pa nan vwazinaj ou sa, kòmsi mete yo plizoumwen à l'intérieur de la maison, kòmsi pou kapab plizoumwen kenbe kay la safe. Pa janm evite mache avèk ti sanitizer nou. On moun ki pa gen sanitizer, that's alright too. Ou ka just pran yon ti klowòs mete li nan yon ti bidon, fè yon ti bidon, toujou ap dezenfekte men w ansanm avèk li de tanzantan. Je sais que c'est un tout petit peu dangereux, surtout pour les enfants, men kanmenm, on est obligé, sauf que pa kite li a la, kòmsi a la grande surface konsa pou timoun yo kapab jwenn, pa jwenn li, pou yo pa wè sa, paske sa se yon lòt ka ankò. Si nou kapab mete kèlke manje lakay nou, eseye fè sa, paske you never know kilè peyi ap lòk, pi kilè peyi ap aranje, malgre nou se yon sitiyasyon nou etènèlman ladan l depi kèlke tan, nou kòmanse abitye ansanm avèk li, choz ki pa kòrèk ditou. Donk, toutes les mesures nécessaires, lave men nou jiske la, tout sa, se sa ke nou kapab fè an atandan ke nou pa genyen nan, e nou ap kwaze men nou pou li pa ta rive an Ayiti, paske sinon je sais que ça va être désastreux, menm malgre les pays qui ont des, ben, des systèmes de santé vrèman avanse, des systèmes de santé fò, nou wè ke li frape, e li frape fò lakay yo. So, nou pa swete sa rive lakay nou. Donk, les moyens de prévention, se sa ke nou ta sipoze mete an alèt e ke gouvènman mete vrèman nou an karantèn pa rapò ansanm avèk lòt peyi yo tou, paske ça va dégénérer, ça va dégénérer, e si sa, n ap gen yon pakèt lòt moun ki kapab mouri. Mèsi tout moun, mèsi paske ou te chwazi ansanm avèk mwen sou chanèl la. Pa bliye abone ansanm avèk li, sa fè m plezi. Like videyo a e sitou kite kòmantè w, sa ap pèmèt ke si gen yon bagay ki pa di e ke ou ta renmen fè nou konnen pa de li, e ke se yon sous sur ke li ye, ou kapab toujou mete l, ou kapab toujou mete lyen an nan kòmantè yo, konsa lòt moun ap aprann de ou menm tou. Nou tout, nou deside, fòk nou deside mete men nou nan pat la pou nou edike le plus de pèsòn posib, maksimòm de pèsòn posib, ou menm tou sa ou konnen jodi a, sa ou te gentan konnen deja, eseye pataje l ansanm avèk moun ki bò lakay ou, moun ki pa gen aksè avèk entènèt, paske sa yo vrèman, vrèman, vrèman enpòtan pou nou ta fè. Donk vwala, je vous dis à très bientôt pour une autre vidéo, osito ke nou gen lòt nouvèl, ou di mwens nou gen lòt enfòmasyon pou nou te kapab pote pou ou, nou ap fè sa avèk kè kontan. Se te Thalie, pa bliye subscribe ansanm avèk chanèl la. Je vous embrasse très fort et je vous dis à la prochaine. À plus.